Pou m kontinye avèk zen m t ap ba nou de ti pyès la, sa misye fè. Lè zanmi an di l, eksplike l ke ki stil de moun li te genyen nan men l lan. Manmzèl, misye kòmanse rele anmwey, ap pou di l sa ou patnè pa m, tanpri fè m jwenn chans mwen. Kounye a zanmi an di, o, enben kounye a la, si w al tounen nan pye fanm nan la, kounye a fanm nan pral pran w pou visye monchè. Bon li te la avè w, l ap ede w, l ap voye kòb ba ou, ou gentan rele l salòp, tout bagay sa yo. Ebyen si w gen pou w pale ansanm avè l, men moun nan la m ap fè w pale ansanm avè l. Kounye a lè zanmi an pase manmzèl telefòn nan, pou tande misye k ap di, cheri, o eskize m, m konnen sa m fè a pa bon. L ap vin pale dous, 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 dous. Kounye a manmzèl kite l fin pale, tout pale l gen pou l pale an. Kounye a manmzèl di konsa ke se pitit entèl entèl m ye wi. Men, manmzèl se pitit entèl entèl li ye a, se entèl entèl la. Se entèl entèl ki gen lajan li a. Non l, sa fè non l pa vin parèt kankou non entèl entèl la paske l te marye, li toujou gen non an, li poko janm chanje. Li divòse, li poko janm chanje non l. Ou konprann, lè l t al Ayiti a. So, misye di, o, e vre, ebyen, cheri, e pa anyen m bezwen, e pa afè w m bezwen, se ou m renmen, bagay sa yo. M byen kontan ou te ban mwen ti leson sa. Mwen aprann, bagay sa yo, m dezole. Kounye a la, manmzèl di, ebyen, kounye a e Karim ou ye kounye a. Se Michael Michael Guiran ou ye. Giro, whatever. Guiran, Michael Guiran ou ye. Kounye a, pou misye k ap plap, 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 pale nan telefòn, ap eskize l, ap bese l devan manmzèl. Manmzèl fèmen telefòn nan sou li, manmzèl di, m ale, m ale, m pa gen pou m tande w. Misye rele chak jou, kite mesaj sou mesaj, voye tèks mesaj, imèl li sou Facebook, voye imèl. Konn sa k pase kounye a la? Ou pa t ap janm panse sa k pase. Apa manmzèl se avèk bon zanmi misye al marye. Bon zanmi misye a li menm li gen shop, li gen shop, li gen shop pa l, li gen shop mekanik li. Yo marye. Kounye a lè yo de al Ayiti. Kounye a la, e lè misye al wè zanmi an, li wè se manmzèl ki madanm zanmi an. Kounye a misye prèske fè kriz kadyak. Ah, mezanmi, pran men nou. Fò nou konn kijan n ap jere yon moun nou di nou renmen. Paske, sa nou pa konnen pi gran pase nou. Lè nou pa konnen yon moun, nou pa jije l mal, nou pa jije moun nan sou aparans. Li gen dwa se te pitit yon wa avèk yon rèn li ye, jan li jere kò l, nou pa ta janm ka panse ke se sa. Just pran men nou. Paske gen anpil nan nou se konsa nou toujou pèdi yon bon bagay ke Bondye voye ba nou paske n ap jije. Just pran men nou, konnen kijan n ap pale a moun, kijan n ap jere nou. E fò nou konnen ke ti pyès la se yon step li ye. Lè yon moun vin isi li gen ti pyès, se sijè a rezidans. Dakò? E lè moun nan gen sijè a rezidans, se sijè a vin ameriken. Paske bagay yo se etap pa etap li pran. Ou pa ka jije moun nan konsa. Ok. Dans tous les cas, je vous dis merci. Et puis, subscribe. Ok? Merci mes amours. Fè atansyon avèk moun n ap rankontre nan vi nou. Paske, menm si nou al legliz chak jou, nou mande Bondye, ban m on nèg, ban m on nèg, ban m on nèg, lè Bondye voye nèg lan pou nou akoz de vi nou, akoz de jan nou viv avan, jan nou wè bagay yo, jan kilti an ye, nou jis kite moun nan pase, nou pa menm kòmsi prete atansyon de sa paske n ap jije moun nan. Ou pa renmen yon moun pou lajan, ou pa marye ansanm ak moun paske li gen byen. Ou renmen ak moun nan paske ou renmen l, paske ou wè ou ka fè viv vi ansanm avè l, paske ou wè moun nan ka itil ou demen si Dye ve lè w granmoun, si w wè e nou de ak nan kay, li ka al pran ti dlo, lonje yon vè ba ou, oubyen lè w trepase, li ka rele yon anbilans, yon 911 pou vin chache w. Alò, m ta di nou ke fè plis chwa non pli imanitè. Paske sa fè wont. Dakò? Merci bien mes amours, je vous dis merci. À la prochaine.